Maria. Pitit, se wè m pa wè pou m mete koze nan bòl. Se pa m m ap pran anba nèg sa a wi. Ban m non pitit. Hey, nèg sa a. Ata menm gode diri. Se li k pou di m konbyen gode diri. Hehe, pitit dwe m t ap di w gason konsa, sa m pa t ka fè sa pou ou. E sa w di, menm pwa se li k pou di m konbyen pou m pran. Ou menm sèlman t te ka rete avèk nèg sa, mwen menm nègè tankou m pa ta ka ranmase nèg konsa. Enben, sa pou fè. Enben, ou te ranmase bò rezi w a bò w. Ah bon, deja marye. Ah, tèt chaje. Mezanmi. Pitit se pa m m ap pran, m pa konn sa pou m fè, m pa konn sa. Kote w jwenn a pwa zoranj sa menm pitit? Enben, rezi a. Hey! Nou mele. M ap chache konnen kote w ye, m pa ka jwenn. M la pitit. Jodi a, si m jwenn li, si m jwenn li e mwen konn sa m ap fè. Sa rele Nia. Jodi a, si m jwenn li ka vwazin sa, e mwen konn sa m ap fè avè l. Mwen konnen. Nia, jodi a, sa m ap fè avè w jodi a, ou pa konnen. Sa gen vwazin? Vwazin, rele mari w, pwoblèm sa pa pou ou vwazin. Oh, oh, sa k gen mwen menm mwen. Vwazen, pwoblèm pa pou ou. Wi. Gason a gason, tout bagay kloz. Wè, wè. Vwazen, M al kot vwazin nan. M gen sèl 5 dola. Vwazin nan gon jan l ap gade m trèt. M trete vwazin nan. Vwazin, m gen sèl 5 dola. M di vwazin, vann mwen yon ti mamit farin. Lè m rive lakay la, m wè Niya chita. M di Niya, ay mwen di. Lè m wè Niya chita vwazen, ti bouch li blanch. M parèt, m di Niya, yon ti mamit farin, li gen 28 bòy ladan l. Vwazen, si yon ti mamit farin gen 28 bòy, e demi an vwazen? L ap gen 14. L ap gen 14 bon bòy. M di Niya, n ap fè 14. Ou konnen, peyi a di, n ap fè ekonomi relasyon. Wi. M di Niya, n ap fè 14 bon bòy. Niya, sa w konn Niya fè vwazen? Di m monchè. Niya pa pran tout ti mamit farin nan l met nan dife vwazen. Lè m vini, de, yon ti mamit farin konbyen, konbyen bon bòy l ap fè? 28. Tout ti mamit farin nan 14 bon bòy wi m jwenn vwazen. Li gon bagay li fè avè l. Depi m maten vwazen Niya chita la wi vwazen. Bon, poze w. Bon vwazen, sa deja pase men ou oblije reziyen w. Ou pa ka ap kraze kò w pou sa men li pase deja. Vwazen, pa di m reziyen m vwazen. Ou pa konn sa k ap pase a vwazen. Di m. Avwe m vin nan yon ti mamit diri vwazen. Ti mamit diri a gen 608 grenn. 104 grenn vwazen m sipoze jwenn vwazen. San konte rasin nan vwazen. M pa jwenn anyen non vwazen. Sa k pase? Sa gen la, sa gen la, sa gen la mesye, sa gen la, sa gen la. Esplike m non sa gen la. Misye k ap gen pwoblèm a madanm li la menn. Madanm li genlè mal jere l nan kay la, m pa konnen menn. Sa k pase wi. Oh, men poukisa misye vin ap vin koute Donbòy lakay ou a? Ah, sa se afè pa l a madanm li, sa pa konsène m menn. Oh, nèg ki kote misye ye? Bon, nèg Okay menm kote avè m, se pa kesyon kote l sòti a, ou konnen nèg Okay e bon bagay. Ou toujou konsa. Ah, men monchè, mwen m tande nèg Okay ap pedi yo konte Don. Mwen se pou konsa, jodi a m tou di w sa. Mwen menm avè w nou tou separe paske mwen menm lè m al kay vwazen an, li pa janm enpeche m li lè m ap kwit manje li pa m regle grenn diri. Se pou konsa m tou di w.